Blan di, ti frè l Kazimi gen tèl bagay plis pase l, fi kouri pou li. E kisa w ap di a blan? M pa vle pou fi a lè i vin jwenn blan konnya pou i tounen blan bak non, pou i di blan pa ka satisfè i non. Ou di pawòl la wi. Blan pral ba nou istwa li. Byen ke nou gen gran sè mwen Benita ki se tèks mwen la. Pa kite blan pale anpil. E m konnen blan se gran frè m. Fò m kite l eksprime l, fò m kite l pale. Mezanmi, gon moun k ap rele m la, èske se pou blan l ap rele m, Bondye? E m poko ap pran kout fil la. Pale pawòl manman m nan. Blan, blan, pokipe w blan. Non, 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 non. Manman m make sure, manman m di ke, tande blan, tande, tande. E gran frè m ou ye. Manman m, tande blan. Tande, non, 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 non. Kesyon yo, m oblije ekri yo pou m ka poze blan. Blan, ou di ke se akoz de manman w ak papa w ki fè w pa t janm marye, oubyen? Papa w fè mwen, frè mwen li kou dèyè moun, papa w pa pi gran pase manman w. Ok. Papa w pa gen menm laj avè manman w. Papa w pa gen menm laj avè manman w. Ok. Men èske se sa ki fè w e vre m fèt konsa. Bon, e mwen menm, ki m fè pa fèt konsa? Mwen menm ki fèt konsa. Ou pa fèt konsa mwen menm. Mwen menm, m fèt, mwen menm ki fèt anvan. M fèt konsa. Ok. Ou gen moun lakay ou fè pitit, ou papa ou manman, m pa gen angrenn, Sonsonn granmoun, Sonsonn Boson, Brunel Boson, Kazimi fè pitit, mwen m pa fè pitit. Ok. Eksplike moun yo. Fini ankò, yo koupe de bout mwen mal. Yo koupe lonbrit ou mal. Ok, voilà. Manman m fè m gen anpil, manman m fè m gen anpil pwoblèm. M mande ki, e te lopital m akouche, li di non. Ok. E Besèy li akouche m, men Besèy mouri. Ok. So, le fè ke yo koupe lonbrit ou mal, se sa k fè ou pa t ka fè pitit, paske yo koupe lonbrit ou mal. Ki moun ki koupe lonbrit ou mal? Èske se dam ki t ap akouche w la oubyen manman? M pa konnen, ke sa m leve, m wè m konsa. Yo koupe lonbrit ou mal. Bon, lè w konsa ou poze manman w ak papa w kesyon. Non, m te pale a manman m deja, wi. Kisa manman m di w? Manman m di m konsa, li pa konnen. M gen pwoblèm avè l. Ok, ou gen pwoblèm avè l poutèt sa. M gen pwoblèm avè l nan kay la. Ok, ki moun ki te bay fanm saj sa dwa pou l koupe lonbrit ou mal? Dam sa ki te koupe lonbrit ou mal la. Manman m di li pa Bondye li ye. Manman m di w li pa Bondye? Enhen, Bondye ki fè li koupe lonbrit mwen. Paske m sonje lontan, lè w te fèt, te gen lopital. Wi, m mande l, e te nan lopital m akouche, li pa ka di m. Li konnen m ap mouri sou li. Ke blan pa ka pipi paske li pa menm jan a tout gason, ki vle di li on ti jan nan mo kreyòl la kout, paske menm blan pa vle di l, ok, s on fason lè l chita, blan, lè w di chita, ou chita e kòmsi w ap pral. M pipi. Ou pipi, ok. Men e lè w ap twalèt, ou tou pipi yon sèl kou? Wi. Ok, men ki vle di e pa pipi ou pipi? No. Chita. M pa, no. M pipi, pipi a tonbe atè. Oh, l tonbe atè. Li pa tonbe nan bathroom nan. Oh, ok. Ki vle di lè w ap pipi l tonbe atè paske l pa rive. Right? Li pa rive. Sa k fè l pa rive? M pa ka di. Blan di m nan zòrèy, e ti frè l Kazimi. Avè w menm. Avèk blan, non, non, blan, poko, chita dwat, chita dwat, chita dwat. Ok? Ou pa janm wè pa m nan. Ou pa ka di mwen menm, ok? Ou pa janm wè m. Ou poko wè m. Ou fè de pitit. Non, m konnen m fè de pitit. Blan di, e ti frè l Kazimi gen tèl bagay plis pase l, fi kouri pou li. So, mwen menm mwen deja di, Se gran frè m ou ye, m respekte w. Non, bon, se tout. Ou ale nan konsè nèg la, ou pale mal avè nèg la. Ki nèg? E fè ke nèg konsè a, ou fè Christina kouri. Christina gen wont. Nou pral pale de sa talè. 43 33, Bondye beni w. Bondye beni w, sè Deonette. Kounye a, blan, blan fò rele m sè Deonette. E kisa w ap di a blan? M pa vle pou fi a lè i vin jwenn blan konnya pou i tounen blan bak non, pou i di blan pa ka satisfè non. Ou di pawòl la vre.